lannuit la, konbit la pa t kanpe. Machin yo te kontinye vale teren nan vil Kap-Ayisyen, aprè entèvansyon ki te fèt nan ri 22 a. Ekip yo te pran direksyon zòn Lise Philippe Guerrier pou kontinye bay popilasyon an sèvis, avèk menm detèminasyon ak menm lespri angajman. Objektif la rete menm jan, amelyore kondisyon lavi sitwayen yo epi bay anviwònman yon pi bon aparans pou jenerasyon k ap vini yo. Nan gwo konbit sa, SNGRS ansanm avèk MTPTC mete tèt ansanm pou pote chanjman reyèl nan vil la. Se pa sèlman yon operasyon netwayaj, men yon mouvman solidarite ak devlopman k ap fèt sou teren an lajounen kou lannwit. Pandan anpil moun t ap dòmi, ekip konbit la menm te toujou sou plas, ap travay san pran souf pou retire fatra, amelyore espas piblik yo, epi bay popilasyon an espwa yon anviwònman ki pi pwòp e ki pi valab.